bonswa, depandamman de kilè w ap gade videyo sa a. Donk mwen di w byenvni nan videyo a. Pa bliye non pa mwen se Português para Todos. Ebyen si se Português para Todos ou ta wè se yon kontni pòtigè m ta pote pou w la, non. Dezole, se lajan. Sèt fwa si nan videyo sa se lajan. N ap mande w, menm k ap gade videyo sa, pa bliye abòne, pataje videyo sa bay yon zanmi, yon fanmi. Epi nou prale fè swivi nan videyo sa. Kisa nou pote pou nan videyo sa? Nou vin moutre w donk nan konfò lakay ou, sou kabann ou, sou kanape lakay ou, nan chèz lakay ou, nan dodin lakay ou, ou kapab fè lajan avèk yon aplikasyon ki vrèman itil. Donk nan mond lan, kèlkeswa kote w ye, donk ou kapab itilize aplikasyon sa pou fè lajan. Pa bliye se Português para Todos ki pote videyo sa pou ou. Pataje videyo a avèk yon zanmi w, se konsa w ap ede nou grandi epi ou menm w ap grandi. Ebyen san pèdi tan, ann ale donk nan sijè ki enterese nou aswè a, se kòman ou kapab itilize yon aplikasyon sèlman w ap gade videyo epi pou fè lajan. Ebyen vwala, donk tout ayisyen t ap tann videyo sa, m panse ke ou menm ou pa al travay oubyen w al travay, ou kapab itilize teknik sa yo pou kapab fè lajan. Ebyen ann ale nan kontni ki enteresan. San pèdi tan, nan telefòn ou, an nou ale nan Play Store. Ou prale nan Play Store, w ap prale nan ba de rechèch lan, w ap klike, donk sa k ap parèt lan ki se Clip Clap. Clip Claps. Donk w ap telechaje aplikasyon sa a. Depandamman de vitès entènèt ou, w ap pran san w. Pa bliye, donk nou di w nan videyo sa a, nou pral montre w kòman ke ou kapab fè lajan sou telefòn ou sèlman pandan ke w ap gade videyo. Donk, ou menm ki gen tan, oubyen ou menm k ap travay, pandan w nan brek, w ap manje, ou kapab gade videyo, bay sèlman peze bouton play lan, epi videyo a l ap mache, w ap fè lajan. Ou menm ki lakay ou ki p ap fè anyen, ki pa travay, ou kapab itilize aplikasyon sa tou pou fè lajan. Mezanmi, ann al wè kòman ke nou kapab itilize tan nou pou nou fè lajan. Sa se aplikasyon an. Pa bliye, lyen aplikasyon sa a, lyen pou ou menm ou antre nan aplikasyon sa a, l ap nan deskripsyon videyo sa w ap gade a. Pa bliye, klike sou lyen an, pataje videyo sa tou bay yon zanmi ou ta renmen donk ki pou fè siksè menm jan avè w. Pa egoyis. Mwen menm, mwen vin pataje l avè w, pataje l avèk yon zanmi w. Lè w pataje l avèk yon zanmi w, donk ou grandi e konsa tou ou ede zanmi w nan grandi. Donk se espri de kolaborasyon sa nou bezwen genyen, donk antanke moun. Donk nou dwe mete tout espri degoyis de kote. Ebyen, aplikasyon ap telechaje, l ap telechaje, sa pral depan de vitès entènèt ou genyen. Donk li ka pran donk 2 a 3 minit pou l telechaje. Donk si w gen espas nan telefòn ou, m panse byen ke sa p ap ba ou twò grav pwoblèm. Ebyen, nou prale la. La a, nou prale, aplikasyon fin telechaje, kounya la, l ap enstale. Aplikasyon an ap enstale. Ann ale, m ap fè ti technik, m ap fè ti touch pou ke mwen kapab moutre nou kòman sa ye. Ann ale, nou prale, aplikasyon an pral enstale. Yn fwa ke aplikasyon enstale, mwen menm mwen pral antre nan aplikasyon pou mwen moutre nou kòman ke nou kapab fè lajan. Donk, sèlman pandan n ap gade videyo. Ebyen, vwala, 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 kèlke segond, kèlke segond de pli, kèlke segond de pli, epi laplikasyon, donk, sera otomatikman enstale. Waw, let's go! La a, n ap pran ti pasyans, ou pran ti pasyans, ou pran ti pasyans, ou ale, ou pran ti pasyans. Ok, aplikasyon an fin enstale, ou klike sou ouvri. Ou klike sou ouvri, sa se paj dakèy aplikasyon an. Lè w fèk antre nan aplikasyon an, se paj dakèy li sa. Ou kapab konekte avèk Google oubyen Facebook. Google oubyen Facebook, oubyen ou kreye yon kont pèsonèl ou pou antre nan aplikasyon an. Sa vle di, manyèlman, ou fè yon enskripsyon. Mwen konseye ou antre pa Google oubyen Facebook paske sa yo se manyè kle, donk li pa fasil pou bliye modpas sa yo. Mwen menm mwen antre pa Google, mwen seleksyone yon kont mwen genyen, mwen pran kont, mwen pran youn nan kont sa yo paske m gen plizyè kont sou telefòn nan. Mwen pran youn nan kont sa yo epi aplikasyon an e pral e ale. Donk, ann ale la a. La a, donk m pral antre anndan aplikasyon an pou mwen montre w. La m gentan anndan aplikasyon an, l ap telechaje enfòmasyon ki anndan aplikasyon. Sa se videyo yo. Otomatikman ou antre anndan aplikasyon an, wè kwonomèt sa k ap vire anba a. Donk se ke imedyatman ke videyo a l ap telechaje, y ap ba ou yon seri de bwat ki genyen kado ladan yo. Kado sa yo se pwen yo ye, e pwen sa yo ki pral konvèti an lajan, donk pli ta, ou pral bezwen voye nan PayPal, ou pral bezwen voye sou kont an bank ou. Sa se kont mwen, wè, sa se kont mwen. Mwen ouvè aplikasyon an, donk disi kèlke jou, gade wè, wè mwen genyen 1758 pwen. Gade, gade, sa se kont mwen, epi mwen gen kèlke jou mwen pa rantre. Donk, ann ale, ann ale, sèlman w ap gade videyo epi w ap fè kòb. Wè la a, wè chak sa yo, chak bagay sa yo nou wè la, donk nou wè ki gen 2, 1, 1, 2. Donk sa yo se kado mwen gen ladan, mwen poko ouvri yo. N ap wè notifikasyon, aplikasyon an voye notifikasyon pou mwen. Gen plizyè fason ou kapab fè lajan nan aplikasyon sa. Pa bliye, apre ke w fin pataje videyo sa bay yon zanmi w, yon fanmi w oubyen kikonk, donk n ap di w kèlkeswa pwoblèm ou genyen sou aplikasyon sa, kòman w ta dwe itilize l, ou kapab kite yon kòmantè nan videyo sa, epi nou menm n ap ede w kòman e ou menm ou dwe itilize aplikasyon sa de manyè konvenab pou ke ou kapab fè lajan donk avèk telefòn ou. Medam e mesye, nou nan plen 21èm syèk, nou dwe fè le mieux que possible pou nou genyen lajan. Lajan fè pati vi nou, san lajan nou p ap alèz. Mezanmi, donk n ap rete la, pataje videyo a, ann swiv reklam. Djo, kisa w ap tann pou voye lajan bay fanmi w ann Ayiti? Pa di m se paske w pa konn ki kote pou fè l non. Ebyen, J-A-R-E se preferans ou. Ebyen, ou konn sa w ap fè, donk rantre an kominikasyon avèk nou, epi n ap voye lajan bay fanmi w nan 2 3 segond. Pa kite fanmi w donk ap soufri, ede fanmi w.